Nan moman ke n ap viv jodi a, nou panse ke okenn moun pa inyore ke nou nan yon katriyèm revolisyon endistriyèl oubyen teknoloji. Ebyen se sou sa ke nou pral fè yon ti pale touswit aprè nou fin pran poz la. Bon, nou retounen aprè poz lan e n ap di bonjou, bonswa avèk tout moun. Menm jan ke nou te anonse nan kòmansman videyo a, jodi a nou pral fè yon ti pale sou katriyèm revolisyon endistriyèl oubyen teknolojik la, ok? Bon, nou konnen ke de jou an jou, mesye yo yo menm y ap etidye de plan pou yo vini avèk yon pi gwo teknoloji ki pi fò e ki gen plis frekans. Ok? E de jou an jou, mesye yo y ap kreye de machin ki pi entèlijan e ki pi rapid osi. Pa egzanp, de konpitè, ou konprann, ki pi rapid, ok? E nou konnen tout teknoloji sa yo, yo youn, yo pa vrèman totalman an favè de nou menm lòm vrèman. Nou konn sa. Paske nou konnen sa yo rele entèlijans atifisyèl la, li nan tout teknoloji yo nèt. Ok? E entèlijans atifisyèl la, ki sa ke li ye? Li se zam prensipal antikris la. Ok? E nouvo teknoloji sa a, li vini atravè de gran dekouvèt ke mesye yo menm ke yo fè. E yo fè sanblan ke yo an favè nou menm, ras imèn nan. E poutan, se pwòp mal nou, se pwòp destriksyon pa nou ke mesye yo, yo ap chèche. Alò, si ou pa ta konn kiyès ki gen kontwòl tout bagay sa yo, tout teknoloji sa yo, m ta konseye w chèche konnen. Mesye sa yo ki dèyè tout bagay sa yo, ki plan ke yo genyen? Yo gen plan pou yo kapab domine lemond antye. Ok? Yo gen plan pou yo kapab domine lemond atravè de tout bagay sa yo, tout teknoloji sa yo ke yo menm, ke yo ap devlope. Ok? Nou nan yon moman ki pral pi difisil pou ras imèn nan, pou ras lòm nan k ap viv sou latè. Se yon moman de angwas e de afliksyon ke li pral ye nan moman k ap vini yo la, ok? Paske yo ap planifye, mesye yo, yo gen yon kalandriye nan men yo, ok? Selon kalandriye sa, jiska 2030, mesye yo, yo ap planifye pou yo konkli kalandriye global sa, Sa vle di pou yo kòmanse mete lemond ajenou tout bon vre. Ok? Pa egzanp, an nou fè yon ti tounen dan le pase pou nou wè sa k te pase. Ok? An 1998, Kodak, se yon aparèy foto, ok? Te genyen apiprè 170 mil travayè. Ok? Ebyen, nan pe de tan, avèk nouvèl teknoloji ki ap devlope, Kodak li menm, li kraze, tout anplwaye yo, yo voye yo ale. E sa ki pase avèk Kodak la, l ap kontinye pase avèk yon pakèt lòt endistri nan mond la. Nan moman k ap vini yo la, ok, nou pral wè ke li gon pakèt endistri ki pral kraze. Li gon pakèt bagay ou pral prèske pa wè yo ankò, ok. Nou wè kounya tankou moun prèske pa kanpe devan kamera ankò pou fè foto. E si n ta pa pran yon lòt egzanp ankò, nou chonje radyo kasèt. Ok? Tout bagay sa yo, teknoloji ranplase yo nan yon ti kras tan. Ok? Ebyen, nou pral wè se menm bagay sa ki pral pase nan domèn sante osi. Nan domèn agrikilti e anplwa. Ok? Nou pral wè se menm bagay sa a tou ki pral pase nan domèn sa yo. Sofwè pral detwi anpil nan aktivite tradisyonèl sa yo nan pwochen ane ki gen pou vini yo la a. Menm jan ke li kòmanse depi an 1998 avèk Kodak. Nou wè sa k ap pase jodi an avèk taksi. Jodi an nou wè yo vin avèk yon sistèm ki rele Uber ki kòmanse kraze totalman sistèm taksi a. Nan katriyèm revolisyon endistriyèl la, nou pral wè mesye yo, yo ap vini avèk de konpitè entèlijan pou yo kòmanse ranplase yon seri de travay ke kèk pwofesyonèl yo menm ke yo te konn fè. Pa egzanp, aktyèlman la Ozetazini, li gen anpil gwo avoka ki kòmanse pa ka jwenn travay akoz de kisa? Akoz de konpitè entèlijan ke yo plase pou fè menm travay ke avoka sa yo yo menm ke yo te konn fè. Ebyen, talè konsa, ou pral wè ke moun pa etidye dwa ankò. Paske nan domèn sa, se sèlman espesyalis k ap rete nan domèn avoka a. Ok? Mesye yo gen plan jiska 2030 pou yo fè, pou yo konstwi de konpitè ki plis entèlijan ke nou menm lèzòm. M pa bezwen di w ki sa ki pral pase. E nan pe de tan ankò, nou pral wè nan kèk ane k ap vini la ankò, se sèlman otomobil oubyen se sèlman machin ki kondwi san chofè ki pral egziste. E avèk stil machin sa yo ke nou genyen jodi a la, yon aksidan a chak 100 mil kilomèt. Ebyen, avèk machin sa yo k ap gen dè entèlijans atifisyèl k ap kondwi yo, ebyen, yon aksidan pral koz se a chak 100 milyon kilomèt. Ebyen, gen anpil travay ki pral pèdi, sitou nan domèn asirans la. Nou konn bagay sa yo, lè nou gon machin, fòk nou asire l. Sa vle di gen anpil travay nan domèn asirans la ki pral pèdi. Pral rive yon moman kote ke se atravè telefòn ou, telefòn ke ou pral gen nan men w nan, ke ou pral kontwole tansyon nòmal, w ap fè, w ap analize ou konprann, respirasyon w nòmal, w ap kapab fè tès san w kòrèkteman. Ok? Sa vle di, teknoloji sa yo, yo deja vini avèk yo, yo sèlman rete pou yo ajiste yo, e pou yo teste yo, e pou yo, sa vle di, divize yo dan le mond antye. Bon, nan domèn agrikilti, l ap genyen yon obo k ap travay tè kòrèkteman, fè tout bagay nòmal, nòmal. Ok? Nan makèt yo, n ap prèske pa wè moun ap travay nan makèt yo ankò. Paske yo kòmanse ranplase yo pa wobo. Pa egzanp, pi gwo makèt ki egziste Etazini ki rele Walmart, gen plis pase 600 etablisman ke yo kòmanse enstale wobo ki kòmanse pran plas kèk anplwaye nan makèt sa yo. E nan makèt sa yo, menm lè ke ou ta fin achte, ou pral pase machandiz la pou peye, ou pral wè ke se pa yon moun k ap pase machandiz sa pou ou, se ou menm menm k ap pase afè ou, epi konpitè a ap endike w kisa pou fè, peye, epi al lakay ou. Ok? Nou menm wè la, nou wè ke jan bagay la, ke li kòmanse pire, ki jan bagay la li kòmanse egzajere. Yo menm kreye de wobo fanm pou vin ranplase medam nou yo. Mezanmi, bagay la vrèman anpil, anpil. Yo menm kreye de wobo fanm, tèlman bagay la vle di li pire pou ranplase medam nou yo. Ok? Ebyen se sa ke katriyèm revolisyon endistriyèl la li menm li pote. Se sa ki pral pase nan peu de tan ki gen pou vini yo la. Ok?